Mwen m challenge tèt mwen ladann. Kisa w di tèt ou? Mwen gen 16 an relasyon ansanm avèk yon moun, nenpòt moun, pandan 16 an sa m gen nan vi mari m nan, nenpòt gason ki te mete do m atè, ki te sòti ansanm avè m, ki t al bwè menm yon dlo ansanm avè m pandan 16 an sa, depi w gen prèv, ou gen evidans, vin avè l, m ap ba w 6000 dola. Sa se yon nouvo challenge ki genyen. Medam ki fidèl yo, ou gen plas ou pou vin pale. Sa map di w sa klè, e pa tout fanm ki ka vin moute sou rezo a la ka fè de jan de deklarasyon sa. Kote ke wap wè medam, dam sa li menm fè konnen ke li gen 16 ans ansanm avèk mari l, kèlkeswa nèg ki ta gen prèv ki fè konnen ke li menm li konn sòti ansanm avèk li, dimwens l al bwè dlo ansanm avèk li an kachèt sou mari l, e pou l vin avèk prèv li menm, lap bay nèg sa 6000 dola. E men touswit ankò, men yon lòt madmwazèl ankò ki li menm ki pale, ki fè konnen ke li menm pral gen 3 zan avèk mari l. Si toutfwa ke yon nèg konnen ke li met dlo atè li avèk mari l la, li menm l ap bay nèg sa 5000 dola. Sa se fanm ayisyèn ki gen kran, sa moun medam sa yo se medam ki pwouve ke yo menm yo fidèl, yo pa kè pou yo vin pale. E nenpòt nèg ki gen prèv, yo di w vini, vin avèk prèv epi yo menm y ap avili tout bagay, y ap bay lajan ke yo menm yo pwomèt la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a. Pa bliye ou sou vil Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. An nou sa klè, pa tout fanm ayisyèn ki pral moute anba challenge sa la k ap vin pale la ditou. Paske anpil nan yo ap pase lwen, lwen, lwen challenge sa. Ann gad videyo sa ansanm avèk nou. Mwen m challenge tèt mwen ladann. Kisa w di tèt ou? Mwen gen 16 an relasyon ansanm avèk yon moun, nenpòt moun, pandan 16 an sa m gen nan vi mari m nan, nenpòt gason ki te mete do m atè, ki te sòti ansanm avè m, ki t al bwè menm yon dlo ansanm avè m pandan 16 an sa, depi w gen prèv, ou gen evidans, vin avè l, m ap ba w 6000 dola. Oh, ou kanpe dèyè sa w di a? Kanpe dèyè l, rèd rèd mèt la. M pral fè w fè yon sèvi. Haïti Info. Di w ke mwen, di konsa ke w mande Bondye. Pa fè m fè gwo sèman non, e moun legliz m ye wi. Non, m pa fè w fè gwo. Di ke mande Bondye. Mande Bondye. Yon machin frape w nan lari a. Yon machin frape m nan lari a. Ou gen 16 an avèk mari w. 16 an. Pa gen yon moun ki ka di li met do atè pandan 16 an sa. Pa gen yon moun ki ka di yo mete do m atè pandan 16 an sa. Trè byen, felisitasyon. Gen bon fanm. Ke m mande Bondye, 2 men m anlè, yon machin kraze m! M pral gen 3 zan relasyon avèk papa pitit mwen, 2 pye m anlè m pa met pye m atè. Si yon nèg konnen ou te kouche m, ou te bo m pandan 3 zan relasyon sa m pral gen avè l la, vin denonse m. Bay prèv, bay evidans, m ap fout ou 5000 dola nan mouda w. Paske nou panse se tout fanm ki bouzen. E pa tout fanm ki bouzen. Gen fanm ki fidèl. M pa bezwen konn si papa pitit mwen fidèl, mwen menm m fidèl avè l. Nenpòt gason ki konnen m te kanpe, m te pale avè w, m te plenyen, m konn mande w 10 dola, m konn mande w 20 dola. Vin a prèv, vin avèk evidans ou gen 5000 dola. Depi w konnen w te touche m, ou te bo m, ou te nan chanm avè m a 2. Depi w vin a prèv avèk evidans ou gen 5000 dola nan men Mimi. Cash! M gon ti tè m pral achte la, m ap tou ba w kòb la.